Imajine w ke si ke mwen gen tounaj madi, Epi ou gon lòt pwodiksyon k ap fèt yon lòt kote. K ap fè tounaj, aktè sa mwen bezwen nan tounaj pa m. Mwen pa ka, kòmsi m pa ka jwenn li nan moman ke m bezwen l la. Il est vrai que li t ap pi bon pou aktè an lè ke li patisipe nan plizyè pwojè paske lajan ap rantre, paske moun yo jèn. Ok, men pou, kòmsi pou pwòp byen pwodiksyon pa m nan, mwen pa chwazi kite aktè m yo al jwe deyò. Ok, byen. Sa vle di ou gen 62 jèn. Donk sa vle di ou vle di m ke la a, e se pa ou menm sèlman k ap fè sa. Donk sa vle di endistri sinema ki sou entènèt la la kounye an jenere anpil djòb. Anpil djòb, anpil jèn fi, jèn gason, m kwè ki viv de sa, de sinema, kòmsi de sa n ap fè sou YouTube la, yo viv de sa. E Carel, mwen panse ke si ke minis kilti epi ta fè yon panche sou jèn sa yo k ap evolye sou YouTube la, li ta bon pou nou. Paske m panse tout moun, tout jèn sa yo pa gen ide rete sinema sou YouTube sèlman. Li pa bon pou nou. Sinema sou YouTube la, li pa nan avantaj nou ditou, Carel. Wi, paske moun kopye l, yo pataje l, epi. Nou fè l, nou fè l. Men li pa bon pou peyi an tou. Paske imajine w, Carel, timoun k ap leve kounye a de, bon, m ka di de 1 jiska 20 an, yo pa konn sa k rele yon sal sinema. Pa menm, pa menm sa, yo konnen, yo konn definisyon an, men yo pa viv anbyans kòmsi yon sal sinema genyen. Yo pa konnen ditou èske yon peyi ka fonksyone san sinema. Non. Non. Dayè, yon egzanp trè senp, siksè feyton yo montre kòman moun yo renmen sinema, yo renmen sa n ap fè, yo renmen sa nou ofri l la, yo renmen lwazi sa ke nou ofri l. Donk kounye a, imajine w ke ou ka toujou kontinye fè feyton, epi kounye a, chak ane ou gen 2 ou 3 film ki soti, kote ke moun yo se nan sal ke yo pral gade l. Sa ap kreye yon lòt dinamik. Lè sa l ap pèmèt ke non sèlman jan w ap di an, jèn k ap vin gade w sou red carpet oubyen ki pral gade w nan televizyon ka petèt di, oh, m ta renmen konsa tou. Paske si w ap swiv, ann di pa egzanp, dènye, 2010, se lè sa a sal sinema yo kraze ann Ayiti, ou kapab di sa. Donk, on timoun, menm si l te fèt nan ane 2000, paske an 2010, l ap gen 10 an, se pa kòmsi on timoun ki te ka volontèman deplase pou al sinema. Donk, li pa konn, li fèt an 2000. Li pa konn kisa sa ye yon sal sinema. Gen de twa ti sal bò isit la ki enteresan ke m ap se felisite, pa egzanp Rèv Ciné oubyen lòt moun ki gen de sal sinema. Men nou bezwen bokou plis ke sa, nou bezwen plis film a lafich, nou bezwen tou yon endistri k ap mache, kote ke ou menm ou ka konnen, pa gen pwoblèm, m ap mete twa film a lafich, gen lòt pwodiksyon k ap mete twa lòt, eksetera. Ki fè pa egzanp menm jan Repiblik Dominikèn, Repiblik Dominikèn ou gen film ameriken oubyen film lòt kote k ap vini, yo alafich tou, epi nan menm sinema genyen film lokal, film dominiken ki afiche. Donk se la pou nou rive. Se la pou nou rive. Bon, se sa mwen menm, se pou sa ke m ap goumen tou, paske mwen pa wè ke sinema rete sou YouTube sèlman. Non. Paske mwen pa santi m nan, kòmsi m pa santi m alèz pou m wè ke nou sèlman ap pwodui mete sou YouTube. Men sa vin mennen kòmsi yon parès lakay nou tou, Carel, paske nou pa pwodui film vrèman, ki pa bon pou nou. Paske nou jis kreye de twa ti epizòd, plop, plop, nou fini. 30, 20, 20 epizòd, nou fini. Men ki pa bon pou nou. Ou imajine w si kòmsi touris ta rantre ann Ayiti, poukisa w pa ka bay yo gade yon film ayisyen? Ou di mwens, si w konnen w t ap gen opòtinite pou ekspòte film sa yo, pou mennen yo nan festival, fè yon seri lòt bagay, eksetera. Poukisa li pa ka sa? Èske se paske sinema pa gen enpòtans li nan peyi a oubyen pa gen plas li nan peyi a? Bon, mwen, m panse, m santi w se yon militant nan zafè sa e se byen, m renmen pasyon ke w gen pou li. Men kounye a, ann pale de kòb kounye a, paske jan w di an, lè w fèk ap kòmanse, e èske se yon envestisman ke w fè pou rekrite moun sa yo, pou peye, paske lòt bagay ankò ki enpòtan, se ke peye kameramann, peye montè, peye moun k ap fè priz de son, makiyaj e tout lòt teknik ki genyen anndan yon feyton mande dè depans. Kòman nou menm nou jere jan de bagay sa? Èske lefèt ke w di ke w viv de li, sa vle di èske li se yon endistri ki vo lapèn vrèman pa rapò a kantite kòb ke w depanse, kantite kòb ke petèt w ap rantre nan revni YouTube oubyen petèt sponsò ke w jwenn pou feyton yo? Ok. Bon, mwen ka di avan nou te kòmanse, e se sou Facebook nou te konn lage pwodui nou yo, nou pa t vrèman gen yon. E Facebook pa t bay yon goud lè sa. Pa t gen. Epi se lè nou vin kòmsi rekonèt kòmsi YouTube, n ap travay sou YouTube, epi se la n ap vin wè ke travay nou an pa an ven. Paske wi, nou rantre. Donk nou te fè l lè nou t ap lage l sou Facebook la, nou te just fè l paske nou te renmen l. Nou te renmen l, nou fè l, paske pa t janm te gen yon antre. Okontrè, se nou menm ki t ap depanse. Se nou k ap depanse, byen si, paske Facebook pa t bay yon goud. Pa t bay yon goud. Pou rad epi tout bagay. Makiyaj, tout bagay, wi, se gwo pwodiksyon. Men nou pa t janm te konn wè l kòmsi se anyen, paske nou te vle. kòmsi sinema pou li pa ka fini konsa an Ayiti. Paske pa bliye ke nou gen lontan nou pa pwodui fim an Ayiti. Ok, gen lontan nou pa pwodui, men lè nou menm nou vin ap travay sou Facebook la, n ap lage ti epizòd nou yo, epi vwala ke anpil moun ap pran plezi ladan l. E dèfwa tou nou konn jwenn moun laba ki rele nou, ki ankouraje nou. Ok, se an 2017, jan m di w lan, n ap vin rekonèt ke YouTube peye, nou ka mete. Epi kounye a nou kòmanse monetize. Ok, nou kòmanse kreye chanèl YouTube. Epi vwala ke nou monetize tout bagay, nou vin kòmanse ap rantre ti kòb sou YouTube. Men kòman nou peye moun yo? Wi, nou peye moun yo. Nou peye moun yo. Si ke ou fè yon feyton ou, kòmsi ou pran 15 a 20 jèn fi, gason, e ou mete nan feyton an. Yo konnen si feyton an kòmsi ta dire 20 epizòd, yo konnen ke nan 20 epizòd lè l fini, yo gen yon rantre. Rantre, wi. Ok? E sa pèmèt tou yo ankouraje. Yo ankouraje anpil, menm si moun nan pa ta gen kòb mache. Non, paske plis siksè ke feyton ap genyen, se plis bon l ap bon pou yo alafen. Aktè yo, aktris yo. Menm si ke yo pa ta gen kòb, wè yo fè sakrifis lan, Carel, yo vini pou yo vin jwe. Menm Epi yo menm tou yo bezwen yon karyè tou. Wi, yo bezwen yon karyè. Men yo pa vrèman fokis sou lajan ke y ap fè an. Gen anpil ki vle sinema a ta kòmsi sinema ta renèt an Ayiti, nòmalman. Paske, franchman, lè w ap gade ke ou wè kòmsi moun nan li menm li vini l ap jwe, se pa kòmsi ou ta, bon, ki lajan w ap peye moun sa pou yon mwa, 2 mwa, 3 mwa sakrifis l ap fè, l ap mache. Menm si sa w pral ba li an, li ka ankouraje l, men li p ap vrèman. Wi, byen si. Se pa yon salè vrèman pa rapò. Li ka ankouraje l, men li p ap vrèman. Wi, byen si. Se pa yon salè vrèman pa rapò a sa, piske pa gen endistri vrèman. Paske nan endistri nòmal, ou t ap jwenn sponsor ki t ap gentan ba w lajan pou fè tout pwodiksyon an, salè tout moun t ap gentan jere, eksetera. Men, pou byen di w, Carel, pou kòmsi ou fè, nou fè yon feyton, nou pa vrèman depanse anpil pou li. Ok, nou peye reyalizatè an, e si ke ou gen yon senaris k ap ekri pou ou, ou peye l nòmalman. Se sa, mwen ka di se sa ki. Apre sa, tout moun se mete men nan pat la pou fè l mache. Pou fè l mache. Sa vle di m sèten ke gen nan nou ki bay kay nou, ki bay machin nou, ki bay. Men se sa ankò, Carel, èske ou panse nou pa ta sipoze jwenn ankourajman bò kote moun sa yo kòmsi ki gen bèl kay, otèl an Ayiti? Yo pa vrèman sipòte nou nan sans sa a. Men èske lè n ap fè demann yo, yo pa Gen kote nou fè, yo pa resevwa nou ditou. E gen kote. Kòmsi w al yon kote, pa egzanp, ou di w al yon lotèl, ou di m ta renmen itilize bar ki nan lotèl la pou m fè yon sèn, yo di w non mèsi. Yo konn di w non. Yon chanm tou pou nou fè yon sèn, yo konn di w non. Gen kote tou se peye nou peye pou n fè l. Waw. Ya. E moun nan kòmsi, e moun, mèt otèl sa pa ka, kòmsi li pa konnen ke ki valè vizibilite nou ka ba li. Vizibilite w ap ba li, byen si, byen si. Men èske nou montre yo chif yo tou? Yo wè. Nou montre. Paske se sa ki, bon, m ka di se sa ki viza nou, se li menm. Se views nou fè sou YouTube la, se li n ap montre dabò. Paske si w gen yon feyton m jwe kòmsi nan otèl ou, 100 000 moun ap gad feyton sa. Ou gen 100 000 moun k ap wè otèl Pòtoprens. E moun ni bò isit, ni aletranje, e moun ki pa menm ayisyen ap gade l tou. Mwen konnen yon otèl, Carel, nan vil lan la, ke gen moun ki rantre, ki kòmsi fè rezèvasyon ladan l, akoz ke yo konn wè. Ou nou filme lòt bò a. E poutan, nou pa gen sponsò otèl sa. Ya, nou pa genyen ditou. Ou imajine w? Epi nou vrèman pa jwenn ankourajman nan sa n ap fè an. Nou fè l pa amou, epi lajan, se, jan m di w la, se pa lajan ki konte sèlman. Ok? Poukisa? Paske se sinema l ye, yon peyi pa ka fonksyone san sinema. Nou pa ta wè kòmsi se lajan n ap fè sou YouTube la ki enpòtan, men omwen ke nou ta wè nou gen yon sal sinema e pou nou pwodui. Mwen apresye egzakteman devouman w pa rapò a sa. E m toujou di yon moun sa, se ke si w ap vann deyodoran, fòk ou fè pwomosyon ijyèn. Paske si moun pa pwòp, yo pa pral achte deyodoran w lan.